Lies. Oh. M wè yo ekri m la, yo di m konsa yo kite sèl la. Gon moun ki ekri m yo di yo kite sèl la nan ansyen otèl la pou kò l. Mande l sa pou nou Ralph. M tande yo kite sèl la nan ansyen otèl la pou kò l. Yo te ka toujou. Mande l kote sèl la ye. Yo te ka toujou mete fi a nan Ralph. Menm si pa nan espas l ap jwe. Bon, m eseye, yeah. An nou eseye tande l. Kòman w ye Ariana, w anfòm? M anfòm, m anfòm, e ou menm ou anfòm? Tout bagay anfòm wi, m panse moun yo avè w la. Donk, il paraît ke kont sè w la gen ti pwoblèm tou piti, pa vre? Yo sinyale kont li pèdi l. Li pèdi kont lan? Li pèdi l? Li pa pèdi l non, alò, yo kòmsi bay live li, li pa ka fè live ankò. E nan pa l, li ta pral fè live pou l motive moun. Ou pa gen lòt kont ba, li pa gen, nenpòt kont li fè la, depi li mèt gen 3 moun la, y ap anvayi l wi. Wi, li pral pou Ou konprann, nenpòt kont li gen la, depi l parèt la, depi l voye kont lan la, n ap fè moun yo abòne rapid epi y ap anvayi l wi la. Paske fòk gon moun, fòk li live pou l motive epi, èske se pou age, se pou laj li yo ba l ti pwoblèm nan? Bon, m pa konnen, kòm li gen vizaj timoun, m pa konnen. Men depi l submit paspò a, l ap gen opòtinite yo ka libere l tou, konprann? Wi, l ap gen ka libere l. Ok. E kisa w ap mande moun yo la pou yo motive pou vòt la plis, paske sa a nou bezwen, sa a se sa nou bezwen, pa vre? Wi, m ap di nou motive anpil depi yo lage al vote. Pa bliye vòt yo se sou 100 pwen, al vote. E veye lè yo, paske l ap fini a minui Togo, epi l ap 8 è Ayiti, donk veye dènye lè yo. Egzakteman. Sa se sa ki enpòtan. Men apre sa ou menm ou santi w tèt frèt la, ou glase la, hein? E m strese, m p ap bay manti, m strese. Pa strese, wè se sa, se kounye a w nan reyalite a, men se kounye a tou Mande l si sè a pral kreye yon lòt kont. Moun yo di èske sè a pral kreye yon lòt kont pou nou konnen. Mwen menm? Yo di èske sè w la ap kreye yon lòt kont pou nou konnen. Wi, li ap ba nou kont. Ralph mande l si sè a pral kreye nouvo kont lan. E li gon kont alò li pral bagay sou li. Ok, kòman l ap fè la pou nou konnen l la pou nou anvayi l la pou l tou kòmanse live pou l kenbe nou update? E depi li live m ap mande, bon m pa konnen kijan m ta fè, men m panse l ap lage yon videyo pou l di ke se sou li mete kont la, l tag li pou l di se sou sa l ap fè live. Yeah, sa ap trè bon, sa ap trè bon. Sa ap trè bon. E m panse si l te fè sa kounya la, menm ou menm tou si w te fè sa pou li, li t ap bon si w te fè sa nan paj ou a. Paske El voye l bagay yo prive ba ou li t ap enpòtan wi. Ou panse sa? Mande l kote sè a ye, èske sè a nan menm espas avè l? Sè a nan menm espas avè w? Non, yo poko al dèyè l non. Ok, yo poko vin, yo poko vin chèche w. Nan moman la fò w pa strese, ou konprann, fòk ou priye, fòk ou priye Bondye ou kwè ladann nan. Men yo pral dèyè l. Yo, youn nan bagay m toujou di w, ou fè aksyon de gras pou pi gwo Bondye a, se rele l epi di w tande a enèji ap anvayi w, ou konprann, pa strese. Se nòmal w ap toujou gen ti strès paske se konpetisyon li ye, donk w ap santi w yon ti jan strese paske ou pral afwonte lòt kandida. Men se moman tou pou w met anpil enèji sou ou, anpil fòs. Men o nivo de sekirite w santi w alèz, w santi w byen pa vre? Ki bagay tèt frèt? Wi, sekirite, wi, wi. Yeah, malgre n ap mande gouvènman an, paske se yon lè nou fè sa fòk yo degaje yo pou yo voye gwo moun. Ariana pap gen aksè a telefòn, fè l mete w an kontak avèk sè l la. Non yo pap ba l aksè, se yon konpetisyon. Se nòmal si yo si pral nan konpetisyon, e nòmal pou yo retire aksè a telefòn. Se tankou ou pral nan egzamen bakaloreya. E Ralph, anvan l ale, fè l mete w an kontak avèk sè l. Moun yo di konsa pou eseye ban m kontak sè w la pou nou kapab toujou kenbe yo update, ou konprann? Ok, ban m ba ou l. Yeah. Pa strese, rete tèt frèt, ou konprann enèji avè w, rete tèt frèt pou w bon sou yo pitit paske la Ebyen fè si pati kò yo Ariana, byen. gon moun ki di si Ariana pap live, Wi, m ap voye l pou ou. E Ralph, gon moun ki di si Ariana pap live sou paj li, èske l pa ta ka fèmen l pou evite. Oh Ariana! Si Ariana, si yap pran telefòn Ariana li pap ka live sou paj li, li ka fèmen l. Èske w pa ka mete paj ou a prive? Ou èske sa ap enpòtan depi pou l depi l ap enpòtan pou l mete l prive? Li p ap bon pou paj li an. Non, li p ap bon pou paj li an. Pa mete l prive. Yon fason pou yo pa. Algorit la ap kraze, pa prive. Se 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 yon siy nou pral ba yo si yo fè erè, bon kounye a si yo menm y ap kole leve gè. Yo nan pwoblèm ak Ayisyen. Kounye a fòk nou ba yo yon siyal tou. Pour les Africains qui nous écoutent à présent, les gars, je vous en supplie. Nous les Haïtiens, nous aimons tous les Africains. Nous ne voulons pas la guerre. C'est juste une compétition, les gars. Essayez de protéger les pages d'Ariana, puis sa petite sœur, ok les gars. Donc ça, c'est très important. Et il faut pas commencer la guerre, c'est pas important ça. C'est l'amour le plus important. E m panse ke se sa, se sa, se sa, fò nou fè yo konn sa, se pa gè. Ayisyen pa nan gè a moun, se yon konpetisyon l ale. Ayisyen avèk chanje kòd telefòn li an. Pa chanje anyen, rete kite tout bagay tèt frèt, epi konsantre w tande. Wi, wi, mèsi. Konsantre w, epi si gon bagay w ap di moun yo, w ap di moun yo la an dènye ankò, w ap redi yo pou yo vote anpil, pa vre? Oh wi, vote a, pa bliye nan vòt yo. And veye dènye lè yo, se dènye lè yo menm yo konn jwèt la deja. Yo gentan gen tout taktik yo, dènye lè yo se elit manman penba. Veye dènye lè yo, e nan dènye lè yo pou nou plis vote. Pou yo snipe byen, pa vre? Wi, wi. Exactement. Donk, bon bagay, m avè w, repoze w, epi anything, just text me nan nimewo sa, ni lòt nimewo a tou, but sa, pli souvan, paske sa se real, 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 real one nan. Epi kenbe tout bagay, al repoze w, tande? Prepare w, epi met jenou atè, priye nan moman la. Priye, rele granmoun nan, epi enèji avè w, tande? Dakò, mèsi, amèn, amèn, mèsi anpil. Pa enkyete w, m ap eseye kontakte sè w la, anything, fè nou konnen. Dakò, pa gen pwoblèm. Alright, one love. Wi guys, m panse sa ki enpòtan, nou pa gen pou nou, Pa bliye, talè wi, pa bliye ki fèl kite nimewo sè a pou ou Ralph. Nimewo sè a, dezyèmman, èske si l pap live sou kont li, èske kont lan pa ka yon ti jan prive pou moun pa gen aksè avè l? Paske si y ap fè sa, m pa. Ban m di w yon bagay, li pa bezwen mete kont lan prive paske fò nou pa fè anyen a tèt cho. Mwen menm m pa yon moun ki janm fè anyen a tèt cho. Bon, nan bò pa m nan ap di l di l chanje kòd telefòn nan. Chanje kòd telefòn. Se pa, nou pa, ban m eksplike nou yon bagay. Gen seri de bagay guys ki pa twò, ki pa twò nesesè vreman. Ou dakò avèk sa m di nou an? Li pa bezwen fè tèt cho pou l al kouri al fèmen paj, fèmen bagay, e pou l al, pou l al, pou l al konpòte l on jan. Ou dakò? Se sa ki pi enpòtan, se sa pou l fè. Pou mwen menm ki pi enpòtan. Li pa dwe prive. Paske l ap kraze, l ap kraze algoritm paj li, se sa. Li di sa deja. Èske link lan ouvri lè? Èske l ap kòmanse plen bouda? Gon moun ki mande èske l pa ka chanje kòd telefòn li. Poukisa? E pa sèl li ki konnen l ap sèl? Non. Sa vle di guys, se sa ki pi enpòtan jan m di nou an. Sa ki pi, pa bliye guys abòne avèk paj mwen an si w poko fè sa, abòne avèk paj epi pran ti kè jòn nan ok les gars. Li ouvri, bon, bon, tcheke. Sa ki pi enpòtan guys nan moman an la se kòman nou ka fè pou nou pote viktwa. Pou nou pote viktwa. Se sa pou nou mande. Ou wè nan moman la si n ap chèche, si n al fokis nan goumen, y ap bat nou. Y ap ban nou okipasyon goumen. Ou pa konn wè lè edmi, lè ou pa konn wè ougan, pou ougan an fè w mal pi byen. Se yon bagay li voye sou l ba w okipasyon epi li menm l ap regle afè l wi. Donk ou menm si w n al pran okipasyon y ap ban nou la ki se goumen an, yo menm y ap fokis sou konpetisyon y ap plen bouda nou. Sa vle di nou pa okipe yo nan goumen menm la. Nan moman la pa okipe okenn sansasyon, pa okipe okenn goumen les gars. Je vous en supplie les gars. Sa ki trè enpòtan, ki pi enpòtan. Moun k ap mande kote link lan ye al sou paj Ariana. E yo asire, pa bliye a nenpòt ki moman tout Lafrik ka annik kanpe dèyè yon kandida afriken. Guys, mwen m pa vin la pou m vin kreye sansasyon pou ou guys. Chwazi youn oubyen de. Voilà. Sa ki pi enpòtan les gars, se 3 bagay pou nou fè nan moman an la. Se kontinye stream videyo a, ki trè enpòtan, kontinye stream videyo a. Epi dezyèm bagay la, se fokis nan konpetisyon aktyèl la. Match li pral fè yo bat pou n fè l genyen yo. Epi, non, premye bagay la pou mwen se vòt la. Paske se li menm ki pou plis pwen. Fòk nou bat pou n pote boure nan vòt la, kontinye stream videyo a, paske sinon, y ap depase nou, epi degaje nou tou pou nou pote sipò ba li lè l ap jwe. Mezanmi Ralph pale, li pale avè l, li mande l pou sèl la deja, li di yo poko al dèyè sèl la, li konnen sèl la la. Moun yo k ap di konsa mande l kòs kòman sè a ye. Ah. Sè a anfòm. Link lan genlè poko janm disponib jiska prezan. Pèp la la, pèp la fò. N ap kreye sansasyon toujou. Donk sa m ka di nou se ke guys, woy woy yo pa e pa tout lè woy woy enpòtan. Nou fè tout sa ki enpòtan kounya. Nan moman an la se 4 pou nou bat pou nou pase guys. Chak moun bat pou tcheke yon ti 4, vòlè 4 manman w, vòlè 4 papa w, m pa konnen jan w ap fè l. Veye yo, pase l. Konprann mwen? Veye yo, pase l. Pa al vòlè vre non. Veye yo, degaje w nan moman la se 4. Pa gen kat, frè m, pa gen kat. It's okay, baby. Nan moman la se kat, guys. Se sa ki trè enpòtan pou nou fè. Pa kreye sansasyon. Yo moun ki pa gen kat yo, al tapote, ale pataje videyo a, pataje lyen videyo a, fè l 4 milyon. Pa kreye, epi evite kreye sansasyon ki p ap enpòtan, paske sansasyon e pa tout lè l bon, li pa nan avantaj li dayè. Pa bliye Ariana an Afrik, les gars. Donk sansasyon pa enpòtan pou n ap kreye li. Si se sa ou santi k ap ba w vizibilite pou kreye l, pou detwi li, donk m panse w ap detwi l pandan w ap, san w pa rann kont. W ap fini avè l pandan w renmen l, w ap tou kraze l pandan w renmen l. Donk mwen menm mwen pran nan sa yo deja e m pa ta renmen pou l pran nan sa yo li menm tou. Donk evite kreye sansasyon, kreye plis opòtinite kounye a a li menm ki se vote pou nou bat pou nou fè l genyen jan la vle a. Ou konprann, pou l pase sou yo. Epi kontinye stream mizik la tou pou l gen opòtinite pou plis moun gade videyo pa l la pou l kòmanse, pou l gen yon viktwa. Ok? Se sa ki enpòtan. Nou wè l fokis anpil sou vòt la. L ap pale avè nou, li di vòt, vòt la, vòt la. Paske l konnen se li ki sou plis pwen. Se ki vle di se yon fason pou l di nou, se yon fason pou l di nou tanpri vote pou mwen. Se sa l vle di nou la. Tanpri vote pou mwen. Se vòt la ki sou plis pwen. Li fokis sou li plis. Ou konprann, les gars? Moun yo, yo di yo poko al dèyè sè a pou li. Yo poko al dèyè sè a, men yo pral sè a. Sè a, m pral eseye kontakte sè a la. Ariana pa live pou l bay esplikasyon de sa. Kòman yo fè konnen ap di yo pral dèyè sè a, yo poko. Bon, m eseye, m ap ekri ak sè a la, wi. Sè a ba ou. Kòman ou ye? Ou menm kote? M ap ekri avè l la, wi. Yes, ou ka vote kantite fwa w vle. M konnen gen Ayisyen la ki pral vote pou 1000 dola, gen Ayisyen ki pral vote pou 1500. Se pou nou, se pou nou mande yo pou yo rete pozitif, guys. Se mesaj pozitif pou nou ba yo nan moman an. Ou konprann sa m di w la? Wi, sa nou di an yo ka, yo ka fè l vre. Yo ka fè yon jan pou link lan pa mache pou rejè Etazini, pou yo bon sou nou. Kounya sa n ap fè, n ap itilize VPN. Pase mwen, èske se pase rejyon m nan sou bagay sa tou fè? Yep. Pase gen moun ki di link lan, gen moun ki di link lan gentan aktif. But, moun ki Etazini yo pa ka wè l. Yon kou mafya yo fè, kounya la ou pral oblije al telechaje VPN, chanje al sou rejyon pa yo a. Men m pa kwè yo t ap fè sa. Non, tande byen. Ann pa kreye sansasyon. M pa kwè yo t ap fè sa. Paske òganizatè yo, talè, fòk nou pati. Manm òganizatè yo, Ralph, manm òganizatè yo p ap janm antre nan konfyolo konsa. Talè, Ralph. Paske gen anpil etranje k ap viv. Tank moun yo vote, li pi an avantaj òganizasyon an. Atansyon, manm òganizatè yo p ap kouri antre nan dosye sa yo. Pou sa, paske yo bezwen mwayen an tou yo menm. Yo gon pakèt depans yo fè, y ap bezwen lajan rantre. Pa kouri di de pawòl ki pa, Mezanmi. Exactement, paske yo menm tou yo gen moun, yo gen moun ki, e voilà, yo gen moun ki, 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 ki. Nou ka veye a la dernière minute. Nou ka veye a la dernière minute. Voilà. Men e poko kounye. Bon, m gade. Paske yo gen moun ki, yo gen moun ki Etazini tou yo. Lòt kandida yo gen moun ki Etazini, je dirais yo pa t ap janm fè yon bagay konsa. Ou konprann? Sa ki pi enpòtan m panse nan moman an la, se travay pou nou travay pou nou wè kòman nou kapab e pote yon solidarite. Ou wè si w ka jwenn sè a, Ralph. Ou wè si w ka jwenn sè a. Moun yo ap asele m la. Ou wè si w ka jwenn sè a, si w tande. Di moun yo se pa le moman. Se pa, se, di moun yo se pa le moman, se tout une compétition. Donk, se kote ke demwazèl la fokis, epi l ap bat pou l jere lòt paj la pou l ka fè l. Moun yo pa bezwen chofe, paske lè w chofe. L ap jere paj la, moun yo, l ap jere paj li, paske li pa ka live sou paj pou l bagay, paske se pa, nou pa bezwen twò mete plis. Li pa mache pou mwen non, Ralph. Li poko mache pou mwen tou la. Li poko mache. On moun Ayiti lè n al ladann li mache pou nou? Sa fè m di nou fò nou eseye evite kreye sansasyon. Gen moun ki di li disponib lontan, e sa yo fè. Pitit Ralph la fon ti poze tou piti tan mwen. Ralph, Èske li disponib? Sa m di w lan e sa, l ap mache pou lòt moun e nou menm ki nan rejyon Etazini an l pa bagay. Ebyen sa pou n fè la menm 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 la ban mwen. M rele yon manm òganizatè, m rele youn nan mesye yo. Se sa k fè li enpòtan si n kòmanse mete nou an gwoupman. Ban m chanje, ban m mete VPN mwen sou yon lòt bagay, sou Afrik pou mwen. Yo, Ayisyen tèlman renmen sansasyon menn. Si n ap, si l poko ouvè pou, poukisa n ap fè sa anba live la, si l poko ouvè tout bon? Link la poko ouvè baz mwen. Donk sa se sansasyon k ap fèt. E sa k fè m di w mwen menm m pa fè sansasyon. Yo, n ap fè sa la, sa n ap sipòte Ariana nou oblije ap fè sa. Tanpri silvouplè, ban m di w yon bagay, sa se yon bagay. Se yon bagay ki trè sansib, pa vin antrave m nan sansasyon la. Nou raz, n ap sipòte Ariana epi nou menm nou menm k ap fè sa. te sipoze aranje nou, nou gon platfòm. E nou menm ki te dwe ap enfòme piblik. Se pa piblik la ki ta sipoze di nou men kòman, men kòman. Exactly, m pa ka moun, sa vle di m pa ka ap pran sansasyon moun mezanmi. Gon moun ka on kè blan la, si m wè l m bloke l, Vwala, li pi aranje awoyo. nou. Li di oh wi, l antre sou li. Nou menm mete nou an fòs tou. L antre sou li neve. Wi, li di l antre sou li, l mache pou li wi. Non mwen, pa okipe sa, tout sa e sansasyon. Donk il faut vraiment éviter les sensations. Gon moun ki di li poko disponib. Li poko disponib les gars, m tap gentan, m tap bagay li chéri, m tap poste l les gars. Mariana di se a 8 è di swa vòt la kòmanse, pa vre mezanmi? Li sot di sa nan apèl la 8 è di swa vòt la kòmanse. Sa vle di nou pa ka pran sansasyon, sa kap fèt la li pa enpòtan. Sa ki pi enpòtan nan moman la, banm di nou guys, pandan nap kreye sansasyon an, tanpri souple, tou al sou YouTube, al gad videyo a. Al regad videyo ankò les gars, please. Menm moun kap fè ti sa tou piti, al gad videyo a, al gad videyo a sou YouTube. Epi retounen. Al fè sa cheri, al fè sa. Si w renmen Ariana vre, si w preokipe vre, al fon ti gad videyo a, rebal on views ankò. Fè l ak 4, 5, 6 telefòn, vwala. Epi retounen. Paske se sa ki enpòtan nan moman an la les gars. Se pa sansasyon. Mwen menm m pa nan Talè w tande la mwen save nan entènèt la. Pa bliye pran ti Antouka kontinye enfòme pou moun yo. Kontinye enfòme pou moun yo. Pou yo konnen. Paske m tande bon moun ki di l ap fini a 8 è. Mwen menm e pa sa m te tande non. Bon l ap fini a 8 è l pa disponib. Wi sa m konsa. Guys tou pwofite pran ti kè jòn nan pou lè m live pou ka toujou wè li. Banm eseye gade pou m wè. Paske Toya fò w pa okipe moun yo lè yap fè sansasyon tou fò w rete relax wi. Paske si se ou menm kap kontwole pou pèp la, si w anlè, si w anlè wap kontwole pou yon moun ou pa ka pran nan sansasyon moun wap kontwole pou li a tou non fòk ou eseye konprann sa wi. Paske moun nan li menm se lanmou l genyen lè lap aji konsa, l gon lanmou, l bezwen konnen èske l ouvè, sak pase, tèt li cho, se lanmou an ki anraje sou li but sa pa vle di tou ou menm tou pou lèse gide pa sa tou ou menm pou konn sa pou ap twouble moun ki kwè nan ou, ou konprann? Paske gen moun ki kwè nan ou, gen moun kap gade w la e nan ou yo kwè. Sa vle di fòk ou rete tèt frèt pou jwenn enfòmasyon. Èske li ouvè, li poko ouvè? Non, fò ou rete tèt frèt cheri. Fò ou rete tèt frèt lè moun, ou konprann? Èske li, vwala, li poko ouvri. Moun yo di link lan mache. Ban m wè, èske l mache vreman? Eseye tcheke sou paj Bovan dirèk pou wè tou. Ban m al sou paj Bovan nan pou m wè la. M te ka rele ti afriken sa m mande l wi paske misye nan konpetisyon an. E Misye te chanpyon ane pase. Ou wè l te chanpyon ane pase. Li ka pa vle pran apèl mwen la tou. Ah wi. Li ka pa vle pran. Li ka pa vle. Chak moun ap defann patri yo. Li ka pa vle pran. Ay koko, pa vle koko. M panse se solidarite pou n pote les gars. Se solidarite. Ok. E otomatikman link lan bon, nou konn sa pou n fè deja. Se moute sou link lan, moute sou paj Boven nan pou n al vote. Ok. Moute sou paj, pran ale sou paj House of Challenge lan, nan paj ekri House of Challenge. Ok e pou nou al nòmalman pote patisipasyon pa nou e aprè sa map keep nou update m panse sè Ariana pral monte live tou li pral kreye yon nouvo paj pou li monte live epi pou li toujou kenbe nou update mwen menm mwen menm m la m la maten an bonè pou m di nou ke sèl fason pou nou kapab pote laviktwa se solidarite solidarite a nan moman an la li mande lajan lajan se 4 ki pou pase pou nou plen bouda yo nan link lan. Ok? Se 4 pou nou pase. Yes, se sa. Se 4 pou nou pase. Voilà. Èske l kòmanse la ban mwen? CBNT. Lè link lan ouvè, bon kounye a la lè l ouvè, l mande pou ranpli pou ranpli avèk des enfòmasyon, etc. Non, prenon, nimewo telefòn, voilà. Ok. Ok. Voilà. De tout fason, lè gars toujou pase. Kot DP a gen ti bri. Wè, voilà, genlè pase sou pa Bovan nan vrèman. Al sou pa Bovan nan lè gars. Klike sou paj Bovan nan lè gars. L ap ba w aksè, l ap, wè. Formulaire de conférence. Pa Bovan nan, se yon formulaire de conférence m wè l ye wi. E pa link lan non men. Sou pa Bovan nan pou n ale. Woy. Non! Pa Bovan nan se yon formulaire de conférence m wè l ye. M pa wè link lan. Se, èske se link? Pa ba w vann nan se yon formulaire de conférence. E sa l make, formulaire de conférence. Les gars, fò nou pa fè moun yo fou. Ralph, Ralph, une fois pour toutes. Hein? Une fois pour toutes, tande, tande, tande. Une fois pour toutes, nou menm les grands tiktokè yo, enfliyansè yo, tou aprann de sitiyasyon sa. Mwen menm si m bezwen yon enfòmasyon se ou m ta pral mande l. Aranje w, dayè se nou menm nou te sipoze fè lòt gwoup tiktokè sa yo ban nou yon fòmilè oubyen di nou 1 2 3 4 men kòman sa.